Salut tout zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a, se avèk plezi pou mwen pote yon nouvèl videyo pou nou, yon videyo kote ke mwen pral pataje chif avèk nou. Chif de ki kantite moun nan mond lan ki gentan enfekte avèk kesyon maladi kowonaviris la e ki kantite moun tou ki gentan mouri nan mond lan avèk kesyon maladi kowonaviris la. Men avan tou, kite m remèsye chak grenn zanmi ki deja abòne avèk mwen sou chanèl la. E a ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne ansanm avèk mwen, mwen rete kwè se rezon sa yo ki pral fè w abòne ansanm avèk mwen. E m pwomèt nou m ap travay pou nou, pou mwen kab toujou pote de videyo satisfezant, pou nou kab toujou rete abòne avèk mwen sou chanèl la. Ok? Zanmi m, se avèk anpil tristès pou n ap gade kòman maladi sa ap ravaje lemond. Se tris pou n ap gade e tande kòman frè avèk sè nou yo ap tonbe. Maladi sa pa respekte pè e mè, sa vle di pa gen moun ki epanye. Yon bilan ki pibliye yè, ki bay gwo dlo nan zye, kote ke chak jou chif yo ap ogmante, moun ap mouri pa pakèt, epi pa gen solisyon pou maladi a. Men kòman kowona ap ravaje mond lan, selon rechèch ki fèt sou kantite moun ki enfekte nan mond lan e ki kantite nan moun sa yo ki gentan mouri. O nivo mondyal, genyen 571 678 ka konfime. Sa vle di, nan mond lan gentan genyen 571 678 moun ki gen maladi kowonaviris la. Genyen 26 494 moun ki gentan mouri nan mond lan avèk kesyon maladi kowonaviris la. Men tout kote ki plis touche yo. An Ewòp, genyen 324 643 ka konfime. Genyen 18 740 desè. O Pasifik de Lwès, genyen 101 462 ka konfime. Genyen 3 592 desè. An Amerik, genyen 100 314 ka konfime, genyen 1485 desè. O Mediterane, genyen 38 931 ka konfime, genyen 2508 desè. An Azi, genyen 3085 ka konfime, genyen 114 desè. An Afrik, genyen 2831 ka konfime, genyen 48 desè. Mezanmi, viris sa bay anpil gwo kè kase, men mwen pap janm sispann di w. Depi ou te soti, oubyen ou te sot manyen yon bagay avèk men w, lave men w ak savon epi lave l pwòp. Pa mete men w nan bouch ou, nan ne w ak nan zye w. Pa mache kay moun, ni pa mache san bezwen. Lè w nan yon gwoup oubyen lè w ap soti, mete kach ne. Evite tout konvèsasyon de fas a fas avèk moun. Se yon fason pou krache k ap soti nan bouch moun lan pa vole tonbe nan bouch ou. Depi w antre lakay ou, lave rad ki te sou ou yo e tout sa ou te manyen, epi pa bliye dezenfekte telefòn ou. Se te zanmi w, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje videyo a, pa bliye like li. Ou ka al swiv mwen sou Instagram mwen ki se Jean Jacques Lunes. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.